Alright, bonswa, bonswa, bonswa tout moun. Again, kòm nou te raple l deja, guys, jodi a, n ap fè store review. E epi mande avèk tout moun, jodi a, n ap fè store review. E si gon moun nou santi ke store la pare, oubyen si gon bagay nou ta vle review l sou li pou ou, ou kapab jis leve men ou, n ap ba w aksè pou kapab pataje ekran avèk nou. Si gon moun la ke ou santi store la pare, ou kapab leve men ou. And then n ap ba w aksè pou kapab pataje ekran avèk nou, kote ke nou kapab review store a, e fè koreksyon ladan, di w kisa li manke, kisa k sipoze fèt. E si tout moun pa t gen chans travay avèk nou jodi a, it was a busy day. E 6h09, nou menm tann 10 la menm, n ap kòmanse. Alright, so, so far, mwen gen sèl Adli ki leve men li. Adli, ou kapab demute tèt ou, and then pou pataje ekran avèk mwen. Demute tèt ou, and then pataje ekran nan avèk mwen. Antandan, n ap kite kèlke lòt moun antre. Adli, unmute yourself so you can share your screen with me. Hello, Mackenzie, ban m 2 minit, please, paske m ap ouvè Shopify la. Òdinatè ban m yon ti headache la. Ban m 2 minit, silteplè. You got it, pa gen pwoblèm. All right. E Mario Felix, demute tèt ou, and then share your screen with us. Mario Felix. Mario Felix, ou mèt demute tèt ou, e mwen kapab pataje ekran avèk nou. E m ap tou raple nou, tomorrow n ap fè product research, so piga nou. Piga nou rate tomorrow. Stuff, home, shop now, track your order. Apwouve sa, let me see. E Mario apwouve sa. E Mario, demute tèt ou, and then apwouve request ke m voye pou ou a. Ok, ou pa soumèt non, m pa konnen genlè se mikwofòn ou gen pwoblèm. E Mario, mwen voye yon request ba ou, apwouve li. And then ou pa soumèt, pou yon rezon pou yon lòt, m pa ka tande w, Mario. So, pou yon rezon pou yon lòt, m pa ka tande w. But, as you can see, depi nan kòmansman la, e, guys, jan w wè Mario fè l la, Mario, e, mwen kite m klike. Jan w wè Mario fè l la, se konsa banner yo sipoze fèt. So, m fè egzanp, plizyè banner avèk nou. Make sure ke banner a gen yon mesaj ladan. Pa jis mete yon bèl vizaj, and then nou panse non, se konsa, no. So, make sure ke banner a gen yon sèl mesaj, 50% off, or we offer up to 70% off. Make sure ke gen yon mesaj ladan ki fè yon pwomosyon pou store a, and free shipping on all orders. So, m te montre nou kijan pou nou te set up free shipping, pou nou kapab ofri free shipping on all orders. So, m te montre kijan pou nou te set up li. And then very, very good for the banner. That's a really, really very good banner. Yeah, jan m te di nou an la, w ap wè non pwodui Mario yo pa depase, bon, sa depase li, but tout rès yo, yo rete vrèman kout, vrèman presi. Konsa ou vin gen yon store ki clean nan men w, ou vin gen yon store ki nòmal nan men w. The only thing, Mario, so m pa konn si w gen entansyon fè yon store shoes, but si w te ka fè kèk ti modifikasyon plis, and then grenn pwodui sa la, li la pou kò l nan pati accessory a, which ki pa fè sans. So, ou kapab ale, swa w mete plis pwodui nan accessory a, oubyen w retire, e ou pa sou mute, bon, m pa ka tande w pou yon rezon pou yon lòt. Ou pa sou mute, m tande tout moun, m pa ka tande w. So, retire accessory a nèt oubyen jis ajoute lòt pwodui ladan li, pou li kapab parèt. Paske lè w kite yon grenn nan la pou kò l, li vrèman pa fè sans. Li vrèman pa fè sans. So, retire accessory a nèt oubyen ajoute plis pwodui ladan l. And then pa anba la, w ap wè la ankò, ou gen yon grenn, ou gen yon grenn logo, ou gen yon grenn koleksyon ki la. Kounye a m tande w, yes. Alo? Alo? Ou tande m kounye a? Yep, kounye a m tande w. All right, all right. Yes, for accessories a, mwen gen kèk lòt bagay m pral mete jis pou m kapab pèmèt ke l konplè. Mwen te okouran, mwen te delete yon seri de pwodui ki ekspire, ki pa de miz, donk ki fè ke mwen, li wè son sèl la k rete, men sepandan m ap travay sou li. Mentnan, kesyon m te genyen ki te vrèman preponderant, se paske gen kèk soulye ke m mete, nimewo yo se 40, 30, 25, eksetera, yo pa nan size USA, tankou 5, 11, 10, 9, eksetera. Èske se apati de AliExpress pou m gentan fè chanjman sa a, oudimwen se lè mwen li nan Oberlo pou m chanje l, paske m ta renmen genyen konvèsyon an sou US size, instead of having 40, èske w konprann, 54, 45, something like that, li t ap mye pou mwen si m te kapab mete l, konvèti l nimewo soulye yo, olye de, jan m di w la, yo te kapab 10, 11, 8 edmi, eksetera, li te ka mye. Sa w panse de sa? Very good, but e sa w kapab fè, ou kapab ajoute yon sizing chart. Paske si w pral pran pou chanje chak grenn size, l ap pran du tan. So, jis ajoute yon sizing chart kote ke ou gen Europe version, because 48, 50, e 36, 38, bagay sa se size Europe ke yo ye. Kote ke w ap gen Europe version ladan, w ap gen US version ladan, and then w ap gen women version ladan. Paske size fi a size gason pa menm. Ou kapab ale, yeah. So, jis ajoute yon sizing chart, kreye yon paj, mete size la ladan, epi vin la, mete sizing chart la ladan. Mete la, kote ke moun yo kapab jis klike sou size la pou yo kapab rive konvèti, kisa ki 41, kisa ki 42, kisa ki 43, ou konprann? San ke ou menm, paske si w al fè l, sa ka rive ou panse yon bagay, ou panse 38 se 10, poutan 38 gen dwa se 12 li ye, se 11 li ye. Ou konprann sa m vle di w? So, jis mete sizing chart la, konsa lè moun yo kapab fè konvèsyon an e pou kò yo. Sizing chart la, ki bò m ap mete l? Nan bò meni an? Nan meni an, actually? Yes. W ap mete l nan lè a nan meni an. And then la, tou, tankou mwen te di w talè a, so, si w ap fè, kite m klike, paske w ap klike an menm tan avèk mwen. Non, m pa, ok. Yeah. So, ou kapab mete 4 anlè, 4 anba, oubyen ou mete 3 anlè, 3 anba. But, pa janm kite yon grenn anba pou kò yo, oubyen pou sa anba, oubyen sa anlè a depaman. So, si w gen 2 anlè, w ap gen 2 anba. Ou gen 3 anlè, w ap gen 3 anba. Ou konprann sa m vle di w? Make sense, make sense. Yeah. So, jan w fè l la, li pa parèt pwofesyonèl, li pa neat. So, make sure ke w mete li, like, equal. 2 anlè, 2 anba, 3 anlè, 3 anba. Ok. And then, pou pati sa deja, tankou mwen te di w li a, e ajoute de twa pwodui sou li oubyen jis retire koleksyon an nèt. Definitivman. Ou konprann? Definitivman. But other than that, very good job nan banner a, very good job nan design la. Ok. E, m panse ou prè, ou konprann, so la prè pou lanse, vini nan Port de Chacha tomorrow, ou ka jwenn pwodui ki hot, pa pran pwodui, yeah, pa pran pwodui ke ou renmen, pwodui ke je w parèt bèl, pou mete, ou konprann sa m vle di w, se mete pwodui k ap vann, pwodui ki cho. Paske I'm sure gen anpil nan ti pwodui w ajoute la yo, se pa pwodui k ap vann anymore. Ou konprann sa m vle di w? Ok. So make sure ke ou fè sa. Other than that, ou gen lòt kesyon? Wi, I mean, for the sizing chart, kijan m ap fè pou, kijan m ap pwosede pou m ajoute li nan meni an? W ap kreye yon paj, menm jan w ajoute yon paj nan meni an, w ajoute contact us, w ajoute tracking nan, ou pral kreye yon paj, w ap depoze sizing chart la sou li, ou gen dwa rele l sizing, ou rele l size, sizing chart. Ok. And then paj sa tou, ou pral mete l nan meni an, menm jan w mete paj contact us la, menm jan w mete paj tracking nan. Ok, I got it. All right? All right, brother. Thank you, man. Good, brother. All right, my friend. Thank you, thank you. You got it. So, m pa konn si Paul Adley pare. Paul Adley, unmute yourself. M ba w releve men w ankò. Adley, unmute yourself and si w pare. Ok. All right, go ahead, share your screen. Hello? Yes, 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 I'm here. Yeah, okay. So, m ap eseye, an fèt, men tèm mwen an. Alò, banner m nan. So, m t ap eseye mete lòt banner, m pa konn si, pa egzanp, la, m t ap eseye mete lòt banner anba. Bon, so, èske li make sense, èske li fè sans pou m ta mete lòt banner pou lòt pwodui? Non, non. Un grenn banner a sifi. By the way, store la poko pati ditou. E m pa konn si se tan ou pa genyen. But un grenn banner ou mete anlè a la sifi. So just free shipping, 50% off plus free shipping on all orders, that's enough. Ou pa menm bezwen mete slide la, ou pa bezwen mete anyen, ou pa bezwen mete okenn lòt banner nan store a ankò. Ou sa w panse de imaj sa, de banner a? Non, banner a pa se bon imaj ke nou vle a. E except ke nan lè a nan menu an, ou wè tout sa ou mete nan menu yo, yo pa sipoze nan menu an, yo sipoze nan footer a. Shipping policy, term and services, refund policy, w ap wè tout sa yo, nou mete yo nan footer a, nou pa mete yo nan menu. Men ki kote pou m ale pou m mete yo nan footer? Yo pa sipoze la. And then store la poko travay ditou, jiska prezan paske ou dwa ladan, e ou poko mete pwodui ladan li, se jis banner a ke ou mete so far, avèk policy yo ke ou mete nan menu an. So ou gen main menu, e ou gen footer menu. Nan footer menu an, w ap gen shipping policy, term and services, refund policy, e nan main menu an, w ap gen home. Men, e pa la, isi a? Non, bagay sa se nan backend la w ap fè l, menm jan nou te montre yo nan 3 semèn, e 3 dènye, 4 dènye semèn ki sot pase la yo. Alright? So, se pa nan tèm nan, now ou nan sa la. So, ou pral nan menu an, guess what? Pou kapab fè sa, e avèk kès la, add li. Yeah, so ou rete 14 jou, m kwè avan m te ta avan m te ba w sa 14 jou, pa vre? Yeah, so far ou poko fè anyen, e m te di w pakèt bon bagay pou te fè. So, right now, ou gen banner a sèlman. Menu an pa byen fèt. So, make sure ke w ale gade videyo a pou fè menu an. Menu an se home, shop now, tracking, contact us. Ou pa bezwen anyen nan menu an ankò. Keep it short, keep it simple, keep it straight to the point. And then, refund policy, term of services, e shipping policy, tout bagay sa yo, yo prale nan footer menu. So, pou ale, w ap ale nan online store, ou ale nan navigasyon pou kapab mete yo. Nou fè sa yo nan videyo yo. Make sure ke w ale, ou gade videyo yo, pou kapab avanse avèk store a. Wè, ou konfonn yo. Ou mete sa k pou nan footer, home, contact us, tracking, ou mete l nan main menu, sa k pou nan main menu, ou mete yo nan footer. Sa se, m oblije delete li, right? Yeah, w ap delete yo, yo pa fè pati de footer menu. Ou pral mete refund policy, term of services, bagay sa yo nan footer. Ok. Enben, ok, m pral travay sou li. Alright, Adli, let's do this. M kapab gade l pou ou. Pa gen pwoblèm. Alright, guys, so leve men nou, e si nou prè avèk store a pou nou kapab gade li pou nou, leve men nou. Ou kapab ban m, pa egzanp, pandan semèn nan, di jedi ou konsa, ou panse ou ka gon ti tan? Jedi lan, pandan jounen an. E ou kapab kontakte mwen pou nou kapab fè sa. Bon, an atandan, Adli, e gade videyo yo, oswa avè nou t ap travay ansanm, paske ou t ap fè yo, gade videyo yo, tout videyo yo la, e videyo semèn sa, videyo semèn dènyè yo, gade yo pou kapab plizoumwen avanse nan yon nivo pou nou kapab gradye yo, pou kapab vini nan traffic la. So far, se sèl banner a ke yo mete nan tout sa nou te fè yo. So, al fè menm menu an, ajoute pwodui, kreye koleksyon, jan nou te montre w yo a, and then once you're ready, m kapab gade l pou ou, and si la ba w pwoblèm, ou kapab fè mwen konnen. Ok? Eben, dakò. You got it, you got it. Romuald Belizaire, m wè ou leve men w nan chat la, e w ap wè yon bouton reyaksyon anba nan Zoom nan. So, klike sou bouton reyaksyon an, l ap ba w posiblite pou kapab leve men w. So, leve men w nan bouton reyaksyon an, se pa nan chat la. But kòm mwen wè ou te fè li bonè, m ap chache w, m poko ka wè w, Romuald Belizaire. Romuald Belizaire, unmute yourself pou kapab pataje ekran lan avèk mwen. So, tout moun, mezanmi, nou kapab jwenn bouton reyaksyon an nan anba, nan ekran Zoom nan. Lè ke nou klike sou li, n ap wè l ba w posiblite pou kapab leve men. Ou la? Yes, mwen la. A wi, menm lè m poko fin mete. Kounye a, w oblije fè yon ti deplase pou mwen, kote w la gen twòp bri, fè yon ti deplase e pou nou kapab avanse. Fè yon ti deplase oubyen di moun yo fè yon deplase, and then ou kapab demute tèt ou dèke w nan yon pozisyon ke ou kapab pale. So. All right, Romuald, unmute yourself. Romuald, demute tèt ou. Romuald, si w nan pozisyon w kapab pale kounye a la, demute tèt ou. Alright, so Romuald gen difikilte pou l demute tèt li kounye a la, li genlè poko nan pozisyon pou l pale. So Jimmy Milorm, unmute yourself. Bonswa tout moun. Bonswa, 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 sa ka fèt? Ebyen, nou poze, wi. Ok. So, pataje ekran avèk mwen pou nou kapab avanse. Ok. Sa, yeah. Ok. Je pataje. Ok, c'est bon, c'est correct? Yeah, mwen wè ekran lan, wi. But, m pa konn sa k ap pase devan m nan la. So, menm jan m sot di l talè a, fè yon ti scroll down, let me see. Home services. Oh, ouais. So, Romuald, fè yon ti moute. Awa, so jan m sot di l talè a, ou wè koleksyon ke ou mete yo la, ou mete yo sou agoch. Sa k fè ou mete l sou agoch, se paske nan pati kote ou gen koleksyon an, ou chwazi 5. E ou pa gen 5 la pou mete, se 3 ke ou genyen, kounye a l vin kite espas pou 2 bò kote l. So now, ou prale nan backend lan kote pou mete koleksyon an, w ap chwazi 3, si se 3, non, tounen sou 3 ou menm. Tounen kote n te ye a. Yes. W ap chwazi 3 sèlman, de fason pou l ka vin tonbe nan mitan. So, mwen pa gen banners, yes, li pa obligatwa, but make sure ke store a, like, koleksyon sa yo ke ou genyen an, yo parèt nan mitan. Jan yo vin parèt agoch la, m te yon ti jan mal pou m konprann, pou m konnen, ok, èske se pwodui sa yo ye oubyen èske se koleksyon. Se lè m byen gade m wè Sport and Fitness, Electronic, New Arrivals. So, make sure ke ou seleksyone 3 koleksyon per row, not 5. Si w wè l parèt konsa, se paske ou seleksyone 5 collection per row, kounye a l kite espas pou 2 lòt ankò ka parèt. So, make sure ke ou mete 3 koleksyon sèlman per row, and then, sa ki anba, se yon feature collection ke li ye, wè lis pwodui wè k anba, make sure ke ou mete sa, yon title pou li. So, ou gen dwa mete, like, pick for you, clearance, or specialty, so novelty, make sure ke ou mete yon title pou li. Paske jan l vin parèt avèk sa k anlè a, li vin fè yon kakofoni, youn antre nan lòt. Ou konprann? So, and then mwen pa gen anyen ki, like, on sales. Youn nan bagay lè w ofri, like, 30% off, 40% off, 50% off, sa ankouraje moun nan pou l klike sou pwodui a, pou l achte l, paske tout moun toujou panse pwodui a on sale. Like, right now, ou jis kite tout pwodui yo a pri ke yo ye a, ou pa mete okenn compare price nan youn. So, sa se yon trick mantal ke ou kapab itilize pou ensite moun yo e kapab achte plis sou store la. And then, like right now, ou gen 2, 4, that's 8, that's 9. So, ou mete 4 pwodui per row and then 3 row. So, menm jan m sot di talè a, toujou make sure ke tout row yo egal. So, si w pa gen enough pwodui pou mete 3 row, jis fè l fè 2 row. So, si w pa gen enough pwodui pou fè 3 row, jis fè l fè 2, de fason pou pa gen yon grenn ki parèt anba pou kò l. Ou konprann? So, fè yon ti monte anlè a, ban m wè main menu lan. Home, catalog, tracking, contact us. Good. Ok, men èske pa gen posibilite pou pati ki an ble a lejèman pi gwo? Se sa, egzakteman sa m ta pral adrese kounye a la. So, jan w ekri l la, l difisil pou w jere l, sitou gen lè fòma ke w chwazi a. E m gen bon je, li ban m pwoblèm pou m wè l mwen menm pèsonèlman. So, li difisil pou je wè l. So, chwazi yon koulè ki kote ke, ki ap fòme youn ak lòt. Paske ti blan pa la avèk fòma mete a ble a, moun m pa ka wè contact us la, m pa ka wè ki nimewo k la, m pa ka wè ki email ke w mete apre nimewo a. So, ale nan backend lan, chwazi yon font ki dark, epi, I'm telling you what to do. Go back, go back so I can see, so everybody can see sa m ap di a. So, go, ale nan backend lan, take note, make sure you take note. So, ou kapab chwazi black, ou kapab chwazi yon koulè ki pi fonse, and then chanje fòma ekriti a. You can go nan typography pou kapab chanje fòma ekriti a. Fòma sa ke ou mete a la, e li vrèman, vrèman, vrèman piti. That's one. And then, apre Worldwide Free Shipping nan, mete Contact Us 24/7 nan apre l, sou menm liy nan. But pa mete Contact Us 24/7 sou nimewo telefòn ou, paske apre Contact Us 24/7 nan, mwen nimewo telefòn ke ou mete. Non. Contact Us 24/7 nan email la, ki se info at, gen la se jeminou.com. Moun nan kapab kontakte w 24/7 sou email ou, not on your phone. Si w ap mete nimewo telefòn ou, make sure ke ou presize ke yon lè. Moun nan kapab kontakte w 10 to 3, 10 to 4, 9 to 2. So, si w ap mete nimewo telefòn ou, contact us 24/7 at info@yourstore.com or 10 to 2 at like 631-621-5491. So, pa si w mete contact us 24/7, ou mete telefòn ladan, moun yo ap plede, lè w kòmanse fè sales, e moun yo bezwen track order yo, yo pral plede rele w. So, make sure ke w mete presizyon nan sa. But, yeah, avanse sa, mete yo nan menm liy avèk Worldwide Free Shipping nan. Donk, nan liy nan la. Yeah, ou kapab chwazi Arial, ou kapab chwazi Arial Black, but chwazi yon fòma, yon fòma ki strong enough, ke moun kapab wè. Paske fòma sa ou chwazi a la, li pa klè ditou. Li pa klè ditou, moun pa byen wè l. So, so far sou men w. And then pou koleksyon, pa bliye sa m di pou koleksyon yo, and then afè Fòk li santre. Yes, so, yo de five, mete l 3, se 3 koleksyon sèlman ke ou genyen. So, nan seleksyon retire five collection per row, just choose three collections per row. Pou l kapab parèt nan mitan. And then make sure ke nan pwodui a, li optimize e sou de telefòn. Yeah. Li optimize sou telefòn and li optimize sou desktop tou. Pa kite yon grenn pwodui ap flannen pou kò l. Non. All right? Ok, ok. Ah, you got it. C'est bon, merci. You're welcome. E mezanmi, moun k ap ekri m sou chat la, e leve men nou, e nan pran nan bouton reyaksyon an, l ap ban nou posibilite pou nou leve men nou. Moun ki ap ekri sou chat yo, leve men nou nan bouton reyaksyon an, l ap ban nou posibilite pou nou fè sa. So, nou ap chache Romuald ankò pou m wè si l pare. Romuald, unmute yourself. Romuald, alo? Yeah, yeah, m la, ou pa tande? Ok, better, yes. Pataje ekran lan. Ok. Pataje l, wè. Wè jwenn. Li pa tou mal poko rive, kounye a rive. Wè, nan sou store a. Yeah. Go ahead, monte sou store a. Yeah, ou sou share, ou poko sou store a, monte sou store a. M panse m sou li kounye la, ou pa jwenn? Ou poko, ou sou Zoom nan la, m ap gade background ou an. Sou sa w te ouvè l, m panse ou te ouvè l sou Chrome, so jis ouvè Chrome. Sou Chrome, sou Chrome. So ale sou Chrome. E la. Yon lòt bagay nan Chonik m ap gade la. E la, ou pa jwenn li, non? Yeah, kounye a l parèt. Yeah, yeah, pou byen di w, m poko set up pwodui non, just m ta renmen w gade egzakteman si process de A a Z pou rive nan store avan w mete pwodui sou li. Se sa m ta bezwen revize. Ah, bon bagay. Home, shop now, tracking, contact us. As pou logo la, koulè a pa twò, pa pou di fon enpak ke sa. So logo a yon ti jan pa fiche. M ka chanje sa. Yeah, like, retire gwo koulè sa. Keep it black and white, keep it simple. Oubyen, si w ap mete l wouj fonse ki nan banner a mete l, but si jòn abri, jòn sitwon sa, li pa ale anyen sou store a. So, men fè yon logo senp, w pa bezwen ap konplike les choses. Alright? And then, kòm banner sa m panse se fè w te bay fè li, but mesaj la la, free shipping on all orders, and scroll down. Se w k ap pran manèt la? Fè yon ti desann, fè yon ti desann. Again, menm sa m sot repete talè yo. Yeah, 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 yeah. Kanpe la. M konnen. Yeah. Yeah, so w ap wè la. M pa gen pwoblèm ak sa, m gen ki ta konnen. M repete sa yo deja. Yeah, yeah, yeah. Deja, scroll down more. Everything, pets lovers, accessories. Yeah, m sot di mesaj la deja. Ou gentan konnen fò ajoute at least 2 oubyen retire grenn sa ki anba. Non, m poko, e jès yo mete yo pou m ka jiska. Ou ka amenaje. Pa gen pwoblèm, non? Alright, so m panse ou t ap pran nòt talè a la. Tout chanjman ke mwen di fè yo, desann anba pou m al wè footer menu lan. Privacy, shipping, term, refund. So everything look good so far, except ke chanjman m te di pou fè deja yo, m pa konn bezwen repete tèt mwen, ou te la ou t ap pran nòt. So ou kapab al fè menm chanjman sa yo tou. Osito ke ou fè yo, ou kapab voye link store a ban mwen, m kapab review li pou ou. Ok, ok. Alright? E chanje pou voye videyo kòman pou chèche pwodui. Yes, yes. Apre sa, m panse, avèk logo a, m pral chanje, epi, Yeah, chanje logo a. Ok, ok. Simple, logo ke moun kapab wè. Ou konprann? Alright, alright. Pa gen pwoblèm. You got it, no problem. Ebyen, ok, mèsi. Alright, bon bagay, bon bagay, bon bagay. Alright, nou genyen Victor, Victor, demute tèt ou. Victor, unmute yourself. Alo, alo. Bonswa, sa k ap fèt? Bonswa, bonswa tout moun. Anfòm, anfòm. What's going on? Yeah, good man. Ann ale, pataje ekran, ban m wè ki travay ke w fè la so far. Ok, pa de pwoblèm. Pou m pataje ekran an, se kòman pou m fè? Oh, ok. So, ou prale nan Zoom nan, ekran Zoom kote ke ou te ouvè pou te antre sou group coaching nan la, w ap wè yon share and green ladan, l ap ekri share. Oh, ok, ok. So, m pa t sou menm aparèy, non? Yeah, so yeah, click share screen, and then l ap gen yon lòt share an ble, w ap klike sou li. Ah, ok. Ban m yon segond. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Si gen nan nou, guys, ki poko fini e ke 21 jou a pral rive, nou kapab jis kontakte Shopify pou yo ban nou extra 14 jou, extra 15 jou, pou kapab gentan fini store a. Ou genlè potko pare non, Victor? Non, m t ap sèvi sou de òdinatè. M t ap gade Zoom nan sou youn, epi pwogram nan nan lòt òdinatè. Yeah, so nan sa kote w ap gade Zoom nan, klike sou share pou kapab share screen nan. Yeah. Alright, so an atandan, Victor is getting ready. Alò. So, n ap pran lòt moun, epi pou nou kapab avanse. So, Régine Jean-Pierre, n ap tounen sou Victor, kapab fè yon mesaj pou mwen, fè m konnen lè w pare. E Régine Jean-Pierre, demute tèt ou. Ok. Bonswa, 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 ki jan nou ye? Bonswa, Bondye beni w. Nou resevwa l, mèsi anpil. So, pataje ekran avèk nou pou nou kapab avanse. Ok. Se ou k pou di m kisa w wè, because I don't know. Ou poko share, non? W ap share screen nan avèk mwen. I haven't shared. Okay, hold on a second. Okay, do you get it? Mm-hmm. Okay. So, mwen dekrive pwodui yo, they kind of tèt anba, but anyway, I try to follow the steps. I just want to make sure that I could do what you were showing me. So, yo pa vrèman fin twò, you know. No, it's okay. But then again, I did everything. Yeah, fè yon ti monte ban mwen, scroll up. Down or up? Up? Oh, go down, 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 like that. Down. Home catalog. No, go up, go up. The other direction. All right, Sisim, make sure ke ou bay fè yon logo pou nou an pou ou, paske wè, nan, se paske ou te ekri l dèyè k fè l parèt. So, m sonje m te pale avè w, logo a pa bezwen konplike. Ou kapab jis fè ekri non an pou ou de fason pi gwo, pi bold, ki sanble avèk yon logo. Sa, non an vrèman kout, se yon bagay moun ap sonje anpil. So, epi ou pa gen tracking nan. So, ou pa bay moun nan okenn mwayen pou yo track order a nan men w, lè ou fin achte l. So, se yon bagay ki asire moun nan konnen ke yo kapab track order a lè ou fin achte l, yo pa bezwen kontakte w maten, midi, swa pou ap mande w enfòmasyon, èske l ship deja, nan ki pwen ke li ye nan pwosesis la. So, make sure ke ou mete tracking nan tèt la, nan menu an. Kote ou wè home catalog, contact us la, make sure ke ou mete tracking ladan. You know what happened? I went to Canvas. I tried to do it myself. Non, ou pa fè tracking nan Canvas, non? Ou ap fè tracking. No, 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 the logo. Yeah, yeah. So logo a, ou kapab bay fè l, ou kapab fè l pou kò w, dayè se non an, se yon non byen senp ke li ye. Non, alafen, yo di w free, alafen, yo di w check for $25. Non. That's why I left it. So, m gen pou m bay fè l. Non, so, sa va depann, si w ap eseye chwazi sa ki gen star ladan yo, of course, y ap mande w peye. Si w ap chwazi sèvi ak Canva, depi sa wè ki di w pro oubyen ki gen star ladan yo, e se peye ke yo ye. Se peye ke yo ye. Gen ladan yo se 1 dola, se 2 dola, se 3 dola. But depi w ap sèvi ak sa k nan star yo, y ap fè w peye. But right now, w ap bezwen tracking nan, ou kapab bay fè logo a pou ou, it's 5 or 10 bucks on Fiverr, konprann? And then fè page tracking nan, w ap bezwen tracking nan pou moun yo kapab track order yo. Alright? And then, Francisco down, thanks, a good job for the banner, 50% off, free shipping on all orders. Se egzakteman sa, yon fi k ap pale, ki vle pran avantaj de sa. So, keep going, go down. Sa se yon zanj ki te fè m jwenn li. Yeah, Dieu est bon. Dieu est bon. Alright, so you have the vegetable cutters. Anpil nan ti pwodui ke, ok, bon bagay. So, non yo vrèman straight to the point, ou bay compare price yo, very good. So, keep going. E talè m sot di sa la, si toutfwa ou genyen, e ou ta genyen 6 pwodui, wè nan sa se 7. So, make sure ke anlè a egal avèk sa anba. So, si ou pa gen 8 pwodui pou fè 2 ou avèk 4, fè 2 ou avèk 3, kote ke l vin parèt 6, pou l vin parèt nòmal. Alright? And then, and then, and then, trè, trè, trè enpòtan. You see, ou genyen 2 pwodui la k ka fè Shopify shut you down. So, Honey Puff Smoke Tobacco a, avèk Refillable with Punch Smoking. Si toutfwa moun ta rive achte sa, Shopify ap shut payment down, y ap, PayPal ap shut you down. Retire pwodui sa yo rapid, rapid. Depi afè ki gen rapò avèk smoke, alcohol, you guys stay away from them. So the Full Touch Jet Flame too? Yeah, that one, yes. And Oh, okay. Non, m pa voye yo, non. I'm just using them an example. Paske, you know, m bezwen konnen si yo right or not. Yeah. Okay. So right now, the names are good, the compare price are good. Ou respekte tout bagay nan ke nou teach you. But de pwodui sa yo seleksyone a, outdoor la, that's good. Cigar. Yeah, te bagay gen rapò avèk smoke. Mwen gen, sa fè 3 pwodui la mwen gen rapò avèk smoke. Stay away from anything that has to do with smoke, alcohol, and drugs. So this goes to all of you. Stay away from anything that has to do with smoke, alcohol, or drugs. Shopify ap shut you down, PayPal ap shut you down real quick, san pitye. San pitye. So, chwazi pwodui kitchen, pwodui home and garden, pwodui pets. Better yet, vini nan coaching demen an, 6 è pou 8 è. Refere avèk videyo ki pase deja yo, kote ke nou fè rechèch pwodui, pou kapab chache pwodui ki cho, k ap vann nan moman, pou mete sou store a. Alright? So, so far, èske m ka ouvè youn pou wè kijan m fè deskripsyon, kijan m mete l? And then for the review, do we need one? How many review do we need? For the review, w ap bezwen youn antanke testimonial nan tèt la. Ouvè sa, mwen klike sou sa. Klike sou vegetable cutter a. Yeah, ou bezwen wè sa ou mete la. Ou bezwen youn nan tèt la la antanke testimonial. Desann, desann. Ou bezwen youn la antanke testimonial. So the verify purchase should be sipoze nan mitan alarm nan and verify purchase la. Ou wè ti check ke ou mete a? Li sipoze devan verify purchase la. Pa dèyè do l. So, li sipoze devan verify purchase la. Sa la, se antanke, malgre se yon review li ye, li vin sèvi yon testimonial. Epi, apre, kounye a anba, apre deskripsyon pwodui a, se lè sa ou pral itilize Looks, se lè sa ou pral itilize Vitals pou kapab mete lòt review anba. Ou ka mete 20, ou ka mete 30. But, anlè a ou bezwen yon grenn sèlman ki sèvi yon testimonial. And then anba, w ap bezwen review ke ou pral pran sou AliExpress pa rapò avèk Looks oubyen Vitals pou mete sou store a. Le plus souvent, lè n al achte yon bagay sou Amazon, nou pa li deskripsyon an, nou gade kisa moun di de li anvan n achte l. So, yon store ki pa gen review, se kòmsi paj la pa optimize. Anpil moun, moun ki vin chache pwodui a la, gentan konnen sa pwodui a fè deja. Se pou l rache vegetable. Kounye a l bezwen wè ki eksperyans lòt moun fè avèk store la deja. Èske l ka fè w konfyans? So, on the product details, so mwen bay deskripsyon pwodui a, and then, apre, e anba, se review ke m sipoze mete. Yes. So, konbyen review ke m sipoze mete anba? Ou ka mete anviwon 15, anviwon 20. But itilize, pa mete jan w mete sa anlè a, non? Wè sa anlè a, se yon testimonial li ye, se yon bagay diferan. Pou sa anba, w ap itilize Looks, w ap itilize Vitals, which I think ou genyen deja, pou kapab mete review sa yo. Ok, mwen montre kijan pou fè l deja. So, pou mwen ka mete, yo pral vin parèt anba avèk tout imaj pwodui a, kote ke moun ki achte l deja, ki tounen, ki vin pale de bon eksperyans ke yo fè avèk store la. Se plis review a ki konvenk moun nan pou achte l, se pa deskripsyon an. Moun nan konnen pou kisa l bezwen pwodui a deja. Moun nan konnen kisa pwodui a fè deja. Ou konprann? Se eksperyans store la kounye a moun nan vini, se li pral li, ok, èske l ka fè w konfyans? Èske w pran 45 jou pou voye pwodui a ale? Èske si gen pwoblèm, èske yo kapab kontakte w? Èske si yo achte pwodui a nan men w, èske w bay tracking number pou yo kapab track li? Se tout sa yo, se eksperyans lan ki pral fè lè moun nan vini l ap fè w konfyans pou l achte l, pou konparman avèk sa lòt moun ap di, ou konprann? Pou yo kapab tou vin achte l, epi petèt pou yo kapab tounen apre w fin fè yon premye eksperyans la. Right now, ou pa gen okenn review ditou. So make sure ke w itilize Vitals, I think ou gen Vitals deja, ou konprann, pou kapab mete review sou li. Ou gen aksè avèk tout videyo ke m fè, kote ke n ajoute review yo deja. Make sure ke w mete at least 15 a 20 review anba pwodui a, pou kapab konvenk moun yo pou yo kapab achte pwodui a. So the picture is not too big? No, the picture is okay. The picture is okay. Si w te gen yon GIF mete nan plas li, t ap better, but the GIF is a bit advanced, so with the picture, you're good. One more thing. So, you know, like, we went down, right? All the way down to look at everything. So, gon kote ki sipoze di buy, add to cart or something like that? San ke moun nan pa bezwen go back and scroll up? Yes, this is a sticky add to cart. So, tèm nan vin avèk li, ou kapab seleksyone l, l ap parèt, and then li gen also gen l tou in Vitals. Kote ke dè ke premye buy now la disparèt, gon dezyèm buy now ki vin parèt pa anba. Ok. Alright? So, w ap jwenn sa nan product, dè ke w klike sou li, ou tcheke sticky add to cart. Dè ke premye buy now la fin pase, dezyèm buy now la ap parèt, de fason moun nan pa oblije monte jis anlè nèt pou l al klike sou buy now. But other than that, your description is short and sweet and straight to the point. I mean, every description, title la pa long. Title la pa long ditou, which I like. Sa vle di, lè kou an, domèn nan pral vrèman senp. Ou pa menm bezwen al fè redirect. So, very good job on that one, Regine. I'm really, really, really proud of you. Thank you. So, lè l di w on product is gone from supplier, what does that mean? Product gone from supplier, you don't have to worry about that. Sa vle di, supplier ke yo te pran sou AliExpress la, pa genyen l ankò. Oh. Se pa yon rezon pou efase pwodui a, paske ou pa p itilize AliExpress pou voye pwodui ale. W ap itilize Rio, w ap itilize CJ Dropshipping, w ap itilize Zendrop pou voye pwodui ale. Moun sa yo toujou jwenn pwodui a. So don't even worry about it lè moun vin di w product is gone from supplier. So don't worry about it. Paske sa se Oberlo k ap pale pa rapò paske l konekte avèk AliExpress. And the same thing goes to, lè w pran yon pwodui sou AliExpress oubyen sou Oberlo, lè w al nan kantite, ou wè kantite a zewo, se pa yon rezon pou efase pwodui a. Jis mete yon 10 oubyen yon 20 devan l pou fè l 100, pou fè l 200, paske menm si l zewo nan link ke w pran sou AliExpress la, kou w kòmanse vann li, moun Zendrop, moun Rio, moun CJ ap jwenn li yo menm pou yo voye l ale pou ou. Oh, okay. So they never run out of the products. Nope, nope, never happens. Ah, okay. Never happens. Y ap jwenn li. And then the emoji, I did that yesterday. Emoji a, mwen fè l, ou wè m mete l nan review an, pa vre? Yes. So, guess what? Mwen pa wè l nan link lan. It doesn't show tankou jan w te montre ti kè a anlè nan pa w la. I don't see it. You have to pin it though. Li pa parèt pou kò l si w pa pin li. Oh, I have to go back and try that. Okay. Yo, pale nan tele select extension an, ou just pin it pou lè w bezwen l, pou kapab mete l. But very good job. Your description, your link, everything looks good. Very good job. I think you're ready. E make sure ou vini nan, pandan ke w chèche a tomorrow pou ka jwenn pi bon pwodui mete sou store a. And Wi, se sa m t ap tann, yes, yes. Paske sa m just pran yo konsa, but I'm not sure. Yeah, very, very good, very good. You got it. Thank you so much. Thank you very much. Yeah. Guys, leve men nou, so far mwen se yon grenn moun ki leve men nou, moun k ap ekri mwen yo, leve men nou, leve men nou, leve men nou. E Berlin Barthold, unmute yourself. Ou pa sou mute non, but m pa tande w. Ou ap pale wi, but m pa tande w. Gen dwa e kas ki nan zòrèy ou a, Berlin. Ou still ap pale, Berlin, mwen pa tande w. M still pa tande w non, Berlin. Guys, pa neglije leve men nou, leve men nou, leve men nou. M gen 45 moun avè m la, so far m kwè m travay avèk 5 ou 6 moun deja. So, Bon la? Yes. Ok. Leve men nou pou nou kapab review store la. Ok, bon. Kòm dènye fwa m te pale avèk ou, m te mande w videyo ki te pase yo, ou te di m w a voye yo mwen, men m wè ou genlè te bliye mwen. Non, tout videyo ki pase yo gen aksè avèk yo, Berlin. Pataje ekran an avèk mwen, let's do this. Ok. Yeah. Share screen. Share. Ok. Bon, pou store a, sa fè lontan ke m pa travay ladan li depi m gen 4 mwa la, m pa fè anyen ladan. Pou vrè, paske ou konnen, apre m te malad la, m pa vrèman ko fè anyen ladan l ankò. Alright, so then nou kanpe nan anlè a first, Berlin, nan banner a. So, sot wè banner e Regine nan. E avèk banner tout lòt moun ki pase deja yo. W ap wè, yo toujou gon mesaj ladan yo. Like, non, banner a li pa, se jis, se bon banner ki, ke se pa avè l m ap fè li. Alright, so make sure ke chanje li, paske banner sa, li pa transmèt okenn mesaj. Yeah. Alright, li pa transmèt okenn mesaj. Men nou, ok, mwen gen tracking nan, gen contact us 1125 855. And then 24/7 info ad, very good. Best sellers, kitchen, health, home goods. So, menm jan m sot di talè a la, si w pa gen enough collection pou mete twa anlè, twa anba, make sure ke w jis mete twa sèlman anlè a epi w fini. Alright, paske w ap wè la w gen twa anlè epi w gon grenn anba pou kò l. So, ou gen twa anlè epi w gon grenn anba pou kò l. So, si w pa gen enough collections pou mete twa anlè, twa anba, jis kite twa collection anlè a pou kò l. Alright, no problem. Okay. Yeah. And then scroll down. Grenn koleksyon ou vin mete pa anba pou kò l la, ou kapab jis fè l fè yon featured collections. Sa vle di, ou pral chwazi nan featured collection anndan nan theme nan, w ap mete koleksyon sa ladan, kote ke lis pwodui yo pral vin parèt pa anba la. So, like, make, si w gen 8 pwodui ladan, make sure w gen 4 pwodui anlè, 4 pwodui anba, and then you should be good to go. Klike sou youn ladan yo pou mwen, pou m kapab wè jan ou fè deskripsyon pwodui yo, pou m kapab wè jan ou fè tit ke ou ba yo, ki longè yo, et cetera. Scroll down. All right, your name seems to be very, very short. Klike sou youn ban mwen. Any of them, nenpòt. Ou gen review sou tout, very good. Alright, youn nan premye bagay w ap wè, ou retire kantite a. Gen moun ki vini ki bezwen plis ke yon grenn. You see right here, ou pa gen kantite a. Gen moun ki vini ou bezwen plis ke yon grenn. So make sure ke ou ajoute kantite a ladan, ou retire varyant kantite a. Right now, ou jis bay moun nan opsyon pou l chwazi yon seleksyon. So, Ki kote kantite ou di pou m retire a? Right now, ou retire kantite a. Monte, monte. Rete kote ou ye a la, rete, right there. Fò w bay moun nan kantite. De fason, si l bezwen vè, l ap ajoute yon grenn vè. Boom, l ajoute sou kat li. Si l bezwen jòn, l ap chwazi yon grenn jòn. Boom. Oubyen si l bezwen de vè, li kapab jis mete de, oubyen l mete twa. So, anndan theme nan, gen mwa kote ke nou ba w pou mete kantite a. W ap jis bon kote la, la? Non, nan theme nan. Kounye a w sou store la, m ap pran w nan theme nan, nan backend la. Ok. Konprann? So, se pa rapò avèk kantite a tou ke w pa mete ki fè l fè defo ke li a la. W ap wè jan make a selection nan vin tonbe sou badge la. Paske l pa gen kantite ladan l. Li pa ta sipoze parèt konsa. That's one. Epi, chak extra step ou mande moun nan pou l fè, se yon extra commitment ke w mande pou l fè. Ou konprann? So, se afè pou mete make a selection nan, non. Jis bay moun nan opsyon, si se vè la ki la, moun nan te gentan bezwen vè la, l ap jis buy it now. Retire make a selection nan, paske ou mande moun nan pou fè yon extra step an plis. Chak extra step ou mande pou moun nan fè, se yon extra commitment, se yon 5 segonn ou 10 segonn ke ou pran nan tan. Ou konprann? E ou konnen attention span moun yo kounye a la vrèman kout, paske pou gen anpil moun, paske pou yo fè yon extra klik, y ap vire do yo, y al pran sou Amazon. Ok. So you don't want that. So there's two things you have to do for me, just in this one right there. Ajoute kantite a, bay moun nan posibilite pou l chwazi 2, 3, 4, 5, 10, and then retire make a collection nan. Bay moun nan posibilite, si l chwazi 10, li ka jis klike buy now epi l fini. Li pa bezwen al nan chwazi make a selection. So, ajoute kantite a, w ap jwenn sa nan theme nan. You're gonna go into product, product page, w ap seleksyone select quantity, and then, e retire make a selection nan, decheke make a selection nan. So, sa se twòp e twòp pa ou mande pou moun nan fè. So, scroll down. You have reviews that good, but si w te ka jwenn review avèk pwodui a, kote ke moun nan, w ap jwenn sa, ou kapab fè sa avèk Looks, ou kapab fè l avèk Vitals. Kote ke w ap chwazi pwodui, e review, kote moun nan avèk pwodui a. Sa yo plis konvenkan. W ap wè si w al sou Amazon, anpil moun ap poste review avèk videyo, avèk foto, avèk eksperyans yo. So, lè w mete review avèk foto egzakteman ke w ap vann nan, li plis konvenk moun nan pou moun nan achte pwodui a. And then, fè yon ti moute. Right there. Ou jis antre. Ban m fè yon kole al tounen jwenn mwen. Alright, ou la? Wi. Bon bagay. So, isi, rezistan pipi materyo, multifunction cooker, smart fryer cooker. La, deskripsyon lan, pa sèl pwodui a. Tout enfòmasyon sa ke w ap mete yo, most likely moun nan konnen l deja. Most likely moun nan konnen l deja. Si w ap mete yon, first, premye bagay w ap mete, pwodui sa yo vann sou Amazon. Ou pral sou Amazon, w ap pran yon moun ki gentan gen yon bon eksperyans a pwodui a, w ap pran yon review moun nan, ou vin mete l nan tèt deskripsyon an, antanke yon testimonial. That's one thing. Depi la, ou gentan bay moun nan, ou sisite yon emosyon lakay li. Oh, okay. They're having that kind of feeling using this product. All right, I think I'm gonna get it. So, ou pa jis antre pou di high temperature PP material, e no. So, men w ap mete yon bagay anlè a la ki sisite emosyon lakay moun nan, w ap mete yon review. Yon testimonial? Yes. Review from Amazon. Ou konprann? And then, lè w desann anba kounye a la apre review a, w ap mete benefis. Konprann? W ap mete benefis pwodui a. Wè nan jan w mete la, it's very boring. Allow me to be blunt with you, it's very boring. Pa gen anyen ke ou di la nan deskripsyon an ki pral konvenk moun nan pou achte pwodui a. W ap wè madi pase, m fè deskripsyon, m kwè m fè de deskripsyon la avèk nou. M pran menm pawòl ke moun yo di sou Amazon nan, m vire yo yon fason pou sisite yon emosyon lakay moun nan. Epi m pa fè l long non plis. W ap wè m pran testimonial la, m mete l, boom, m pran yon ti gif, m mete l, boom. Apre sa, m bay kat benefis. Menm benefis moun yo mete sou Amazon yo, but m retire pawòl moun yo, m mete pawòl pa m. Menm ide a, wi, but m retire pawòl moun yo, m mete pawòl pa m, jis pou sisite emosyon kay moun nan, pou moun nan kapab achte l. Jan w mete l la, la, li very boring, moun nan ap vini l gade l, twòp bagay pou li, l vire do l, l ale. Yes. Mwen te gen aksè a videyo yo, m te tcheke, m pa wè, petèt se mwen ki genlè pa wè yo. Ou gen aksè avèk yo, Berlin Battle. I think ou gen aksè avèk yo. So, regade videyo madi pase a sitou pou kapab plizoumwen enbi l nan deskripsyon an. Paske deskripsyon sa, moun ap vini, pa gen moun ki pral pran pou li tout bagay sa la. Ou konprann sa m vle di ou? Ok. But other than that, you on a good path. So, very good job. Al fè sa mwen di w yo, and you should M gon ti pwoblèm la. Nan. Right now, Battle, ap review store, nou pa pale de Facebook ad, ou konprann sa m vle di w? Ok. Nou kapab kite sa pou yon lòt lè ke nou travay ansanm. Ok. All right? All right. Ah, you got it, bro. E Elna Gordon. Victor, m ap tounen, m te pran Victor deja? E talè Elna, bon, m tcheke sou Victor, paske se m te travay ak Victor talè. E Victor, unmute yourself. Victor? Yes, yes. Yes. Nou te travay avè w talè a, oubyen ou potko prè? M potko prè, kounye a m prè, wi. Ok, ok, ok. Ah, pataje ekran avèk mwen. Ok. Guys, take note sa mwen di yo pou n al fè yo. And then osito ke nou fin fè yo, voye link store a ban mwen. So, take note sa mwen di yo, they're very, very simple. And osito ke nou fin fè yo, voye link store a ban mwen pou m kapab di nou, ok, men sa k manke, men sa k manke, men sa pou n korije. Because n ap lanse ad on Friday, m pa ta renmen pèsonn moun rate okazyon sa. So, n ap lanse ad on Friday, m poko pale avè l, m konnen si se Facebook oubyen TikTok n ap lanse first. E, but m pa ta renmen pou nou rate okazyon sa. E, m felisite anpil moun ki kòmanse fè sales deja, k ap voye screenshot yo ban mwen, they're very happy. E bad news, bad news, but li pa anpil, li pa anpil. Pou moun k ap fè sales deja yo, the Chinese New Year start today. Pou moun ki kòmanse fè sales yo, moun anpil nan nou p ap kontan. E, the Chinese New Year start today. E Rio ap fèmen pou 4 jou, CJ ap fèmen pou 4 jou, e Zendrop ap fèmen pou 3 jou. So, for the next Wednesday, Thursday, Friday, yo p ap ka voye order ale. Order ke nou fè semèn yo, si nou pa gen, oubyen semèn dènyè yo, si nou pa gentan voye yo ale, yo la pou yo ale jis lendi, si Dye ve. So, order ke nou fè yo, si nou pa gentan voye yo ale, yo la pou yo ale jis lendi, si Dye ve. Se vre, Chinese ap fè toto mwa, but yo menm yo pran anviwon 3 a 4 jou pou yo selebre. So, moun ki kòmanse fè sales deja yo, k ap voye screenshot yo ban mwen yo. E si nou pa gentan voye order yo ale, nou kapab voye yo ale lendi, paske m jwenn moun k ap di, Mackenzie, yo pa ban m aksè ditou pou m voye pwodui yo ale, that's why. Yo nan selebrasyon, e lè w ouvè app la tou, w ap wè yo di w sa. Pou yo kapab selebre Chinese New Year la, yo pran 3 jou avèk fanmi yo, e ke y ap tounen apre 4 a 5 jou. So, yo di nou sa, make sure ke nou double check sa. So, nou pa bezwen enkyete nou, nou pa bezwen panike, nou pa bezwen anvayi, mezanmi, se jis 3, 4 jou yo pran pou tèt yo avèk fanmi yo pou yo ka selebre Chinese yon year la. Bon bagay, Victor, ann nou lage. M pataje l avè w. Yeah, first thing, ou te gentan pran fado va? First thing. Anlè a, make sure ke w mete Fadova, logo a se pa fadova.com, the domain is fadova.com. But non store a se Fadova. Ah, ok. So the domain is fadova.com, non store a se Fadova. And then, èske w gen banner pou mete? Mwen poko kòmande l, non. M te eseye kòmande li, moun nan t ap mande m pou m ba li link store avèk modpas. M te wè se enposib, m pa t voye l. Ou kapab, yè m kwè m fè sa, yè oubyen avan yè. Ou kapab ba moun nan aksè avèk yon pati nan store, ou pa oblije ba l aksè avèk tout. Ok. Ou konprann? Se, oubyen ou kapab jis ba l size la. So, piske ou poko gen banner, ou wè kote ou wè slideshow on the left, jis fèmen je slideshow a, pou ti mesaj sa k parèt la la, pou l pa parèt. Anlè a, anlè a. Sa k sou tèt li a. Right there. Fèmen je a, pou ti mesaj la ale. Boom, mesaj la ale. Alright? And then pa bliye pou ale nan jeneral la, pou al retire .com nan dèyè Fadova. Ok. Kote w ye? Ki jan pawòl la fè di anrejistre? Kanada w ye? Kanada, wi. Ok. Alright, scroll down. The name of your product are very short, very good. Alright, so anpil nan ti pwodui ke ou gen la yo, se pwodui ki pa, se sanble se pwodui ke m jis fè kou a sou yo. Se pa pwodui ki choke yo ye ke sa. So, ou poko vini nan product research la deja, non? Non. Oh, that's why. So, make sure ke ou vini nan product research pou ka konnen kote ou kapab jwenn pwodui ki cho. Paske mwen tout pwodui sa yo, sa se pwodui ke m te mete lè m t ap fè kou yo, ke ou jis mete sou store a. Alright, so vini nan product research. Paske m sonje m te di sa, mwen chwazi de pwodui o random, konsa, konsa. Se pa pwodui ki cho ke yo ye. Sa ka rive gen yon grenn ou de grenn ka chwazi. Si ou sou men ou kapab wè l di, oh, he's selling this one. Ok. Ou konprann? Bon, se pa tout ki cho. So, anpil nan ti pwodui ke yo mete la, se pwodui ki te la lontan, ki pase mòd. Ou konprann? Ki te la lontan, ki pase mòd. And then, like, mete, make sure ke non yo short and sweet. Ok. So, èske ou fè yon deskripsyon pwodui deja? Non, poko non. Awa, so, regade videyo m te fè madi a. Pou kapab wè kijan pou fè deskripsyon an. Deskripsyon se yon bagay ki kout, ou sot wè deskripsyon pa Régine nan, se yon bagay ki straight to the point, li pa oblije long. Ok. E pa jis raple w li, w ap pran yon review sou Amazon, ou mete nan tèt la antanke testimonial, w ap bay 4 a 5 benefis, ou konprann, and then anba w ap mete 15 a 20 review ke ou kapab itilize Vitals oubyen Looks pou fè sa, pou konvenk moun nan. So, m sot di l, m ap repete l, anpil fwa, moun yo pa bezwen deskripsyon an, yo jis bezwen ki wè ki eksperyans moun nan, lòt moun fè avè w deja pou yo menm pou yo ka fè w konfyans. Ok. So, make sure ke ou mete review. Kèlkeswa pwodui ke ou pral lanse ad, pwodui ki gen potansyèl, make sure ke ou mete review nan pwodui sa yo. Ok. Alright, ou kapab itilize Vitals oubyen ou kapab itilize Looks pou rive fè sa. Ok, pafè. Alright, other than that, fè m konnen lè w jwenn banner a, fè m konnen lè w fè koreksyon yo, vini demen si Dye ve, oubyen al gade videyo semèn dènyè yo tou, Ok. pou kapab ajoute pi bon pwodui sou store a, retire .com nan nan Fadova, Ok. antanke logo. Other than that, you should be good. Ok, pafè. Pafè, mèsi. You got it, you got it. Alright. Elna Gordon, kòm nou te mute talè a. Elna Gordon, m pa konn sa w fè swa aprè yo, talè m te eseye unmute ou, kounye a pa yon bon posiblite pou unmute ou. Elna Gordon. Li pa ban m posiblite pou m unmute you anymore. Elna eseye sòti, retounen ankò, paske li pa ban m posiblite pou m unmute ou. So, oubyen si w kapab unmute sou bò kote pa w la, kote w ye a, e ou kapab fè sa. But li pa ban m posiblite pou m unmute ou. Alright, Nathalie Pierre, mwen wè men w te leve talè a, e what's going on? Nathalie Pierre, unmute yourself. Alò, gon moun ki di m Reynold mete, kijan pou m kontakte Shopify pou ekstansyon an. So, dè ke m jwenn posiblite yon moun pataje ekran avèk mwen, Reynold, m ap montre w li, paske si mwen, yeah, si m jis eksplike w li konsa, ou ka parèt confused. So, dè ke m jwenn yon moun ki pataje ekran avèk mwen, m ka montre w kijan ou kapab kontakte Shopify pou li fè sa pou ou rapid rapid. Le pli souvan, san grate tèt, y ap jis fè l pou ou, san pwoblèm. Alright, guys, leve men nou. Elna, mwen menm leve vre, but li pa ban m mwayen pou mwen demute ou. E si se mwen ki retire w, ou p ap ka tounen ankò, sa k fè m di w sòti, w a reantre ankò. Paske si se mwen ki remove ou, ou p ap ka tounen ankò, e Zoom ap tou bloke w nèt pou sesyon sa. So, e sòti pou reantre ankò, pou m kapab demute ou. An atandan, guys, pa neglije leve men nou, paske 7h10 sèlman ke l ye la. M gen 47 moun avè m la, apèn si 7 moun te leve men yo, ke m travay avèk nou, mwen nou tout pè. Apre sa, pou n al anvayi Messenger mwen. So, m konn anpil nan nou se timid nou timid, konprann? M ap gade Mayla, l ap gade m, ou konprann? Anpil nan nou, m konnen timid nou timid, guys. Pa neglije leve men nou. Pa neglije leve men nou, lè fini pou nou pa vin anvayi Messenger mwen la. So, m ap gade pastè Yavneda la, m konnen timid li timid, ou konprann? So, guys, se pa moman timidite, se pa moman timidite. E pa neglije leve men nou, guys, pou nou kapab tou rezoud pwoblèm nan la. Paske demen, si Dieu veut, se product research. And then Friday, we're doing TikTok or Facebook ad. I have to talk to him first. We're doing TikTok or Facebook ad. Pa neglije leve men nou. And yeah, Bresi, bon bagay. So, menm si w poko achte domèn nan, si store la gentan monte deja, Bresi, tout bagay anfòm, ou kapab montre li san pwoblèm. No timidity here, man. No timidity. I'm here until 8. I'm not going anywhere. So use me, guys. Use me, use me, use me. So, anpil nan nou, e defwa nou plenyen, nou rele m nou pa jwenn mwen. Jodi a m travay avèk 5 moun. Ou imajine w, gen 8 èdtan nan jounen an, m travay avèk 5 moun, anpil ladan yo m rive 2 zèdtan, gen m rive 1 èdtan edmi. So sa vin fè w 5 fwa 2 ba w 10 èdtan. Konprann? So, si nou wè n ap rele m, n ap kraze telefòn nan, n pa jwenn mwen, it's not me. Defwa se bizi m bizi, telefòn nan m depoze l yon kote, m pa fin okipe li. So, pa neglije leve men nou, guys. Please, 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 please. Yo. Alright, that's what I'm talking about. Kounye a m gen anpil men k leve devan m nan la. Anpil men, anpil men, anpil men. So, now Gordon, m wè w rale w retounen, menm ti bagay la ankò. I don't know what's going on with your, avèk aparèy w a la. La m pa konn sa k ap rive aparèy w a non, men paske sèl ou ban m pwoblèm sa. Tout moun ban m mwayen pou m demute yo. But m pa ka rive demute yo, Elna. I'm very, very, very sorry, Elna. Se pa mwen pwoblèm nan, ban m wè si m ka demute yon lòt moun. Ban m demute youn nan moun ke m konnen. E Frantz, unmute yourself. Alo? Yeah, yo, Maken, what's up? What's going on? Anfòm, anfòm, anfòm. What's going on? Anfòm, anfòm. Yeah, chilling, man. Hey, listen. Yes. What about the English course? Nou pa fè l ankò? No, no, but so you know, Frantz, n ap review store. Si gon lòt bagay ke ou vle pale, ou kapab kontakte mwen. But right now, n ap review store de fason pou nou kapab lanse ad avèk moun yo on Friday. So we work Monday, Tuesday, Wednesday, Friday, 6 to 8 every single day. Come on, man. So really? So Monday, I don't know. I don't know, man. This is like my first time. Well, yeah, Monday, Tuesday, yeah. I work all day, as you know already, and then we do Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, 6 to 8. Pretty much we do 8 to 8 every single day. So, ou konprann? So if you have a question, I'm here. If you ever need help, I'm here. Pa rate vandredi a, pa rate vandredi a, because we about to launch some ads and this guy's been putting numbers, big numbers. I mean, so make sure ke ou vini nan coaching vandredi a, France. All right, brother? Oh, the new guy? The new guy? Yes. All right, then I'll be there. Thank you. You got it, brother. You got it. All right. Yes, yes, yes. So, Elna, gen de pwoblèm se kote li soti Elna, 'cause tout moun rive demute, but m pa rive demute. I don't know what's going on, Elna. Let me try Robertson Laguerre, unmute yourself. Robertson, unmute yourself. Hello? Hello? Yes, yes, yes. Yes. M salye tout moun. Monchè, mwen ti jan timid wi pou m montre store mwen an, paske yo te di m chanje banner nan. M poko fè l, men m konnen m ap fè li. M ap obsève tout konsèy ke w te ban mwen yo. M ta renmen w tcheke pou mwen pou wè si mwen byen. M anvi lanse, men m pa vle fè erè. Kounye a, m ap tann nou tou, paske twò prese pa fè jou louvri, m ap aprann plis. Men m ta renmen w tcheke back-end store mwen an pou mwen pou wè si mwen byen fè tout policies yo, si mwen byen plase tout bagay, avan ke, pa egzanp, m te gon enkonvenyan, m tout chache, m chache kote pou mwen chanje, kòmsi pou mwen ranplase yon pixel, byen ke yo pa tèm nan sa, e si se siprime, m on ti jan doute pou m siprime l pou m al pran lòt sa m gen sou business manager a pou m mete sou li. Men m on ti jan doute, m pa, paske se on sèl la m wè anndan Shopify la. Donk, m ta renmen si w te ka tcheke pou mwen pou wè kisa mwen manke. Si anndan an, byen ke gen kèk deskripsyon ke m poko fin fè nèt, paske avan m te mete kèk pwodui konsa, konsa, e m pa travay sou tout deskripsyon nèt. Men m gon sheet ke m prepare avèk awa jan ke nou te anseye, jan ke nou te pwopoze nou pou n fè yo, m prepare sheet la, gen yon seri de pwodui m jis poko mete yo. M ta renmen w tcheke pou mwen, silvouplè. Pa gen pwoblèm, non. So, pataje ekran avèk mwen. Very, very, very good. Pataje ekran avèk mwen. So, it's good pou prepare sheet la, but nan moman sa la, sitou fason nou montre la, jan nou montre product research yo, se yon seri de pwodui kote ke moun gen tan lanse deja, ki ta fè kòb deja. Ou konprann? So, gen yon seri de pwodui lò, w ap plonje sou yo, patnè m, w ap dòmi deyò. So, make sure ke w vini nan product research la, and then lè w jwenn, let's say w jwenn yon lis de 5 a 10 pwodui, ou konprann? So, teste yo and then teste yo fast. Sa w di a e sa, paske m te soufri de sa, paske m ap bat pou m fè bagay yo byen, m ap bat pou m kalkile ROAS pou tout pwodui yo, mete yo, prepare sheet la, menm bagay e sa nou te anseye pou n jwenn interest yo. M te eseye prepare sheet sa, men li tèlman fè m pran tan. Donk, li vin difisil pou mwen. Men kòman bagay mwen ye, men m bezwen montre w back-end store mwen answit. Bon, kòmanse la avan. Alright, so, youn nan bagay ke mwen reyalize, guys, piske tèm nan ekri best sellers, nou tout kite l best sellers. So, si pano an se fashion li ye, make sure ke nou mete fashion. Si se home and garden, make sure ke nou mete home and garden. Si se Sa m ta di sa, si se yon brikabrak, make sure ke nou mete brikabrak. Brikabrak la, sa vle di gen tout bagay, like, se kòm yon flea market. A bit of everything. Yeah, like, yon brikabrak, bit of everything, clearance section. So make sure ke ou mete. Nan pati sa la, there's no way everything is best sellers, paske se de pwodui sèlman ou gen ki gen review. Ou konprann? Non, yo jis m poko mete yo, jis m poko mete. No, I'm just putting it out there pou tout moun kapab jwenn mesaj la. So you have couple good product in there. Konprann? Ou genlè t ap swiv, ou genlè fè de twa ti rechèch deja. Ou gen de twa bon ti pwodui la. Nan kat sa m gade la, m wè twa pwodui k ap vann nan moman sa la. So, very, very good. Konprann? Very good. Desann sa. Ok, sa òdinatè pa w la, m panse sou M gen yon deskripsyon, m gen yon non ki twò long. M di sa pou lòt kamarad yo. Balo, Balo is good. Balo is good. Ok, ok. Balo.com is very short. Make sure ke ou kenbe non pwodui yo straight to the point. And then, like, right here, m renmen Paramex sa wi, but it's on dropshipping store ke ou genyen. So, don't try and complicate stuff too much. All right, all right. So, dropshipping store ke ou genyen, so, retire, yeah, retire parallax la. Ou konn store pa m yo deja, w ap wè m pa mete parallax la nan yo ankò. Ou konprann? Ke se brand ke m genyen, ke se general store m genyen yo, mwen pa mete parallax la nan yo. So, retire parallax la, konprann? Sa, li pral fè store a pi lou, sitou on mobile. Sitou on mobile, li pral fè store a pi lou. Keep going. Ok. La mete ansanm de koleksyon la, anndan yo, ou kapab. M pral remove, m kite gif la paske pou Sen Valentin, anpil moun ka sa fè yo kite koleksyon sa, m pa konnen pou sa. Jodi a e premye li ye. So, your design look good. Anlè yo mete feature product, ou bon, nou gon lis de pwodui ki byen nòmal, epi anba la ou mete kat koleksyon anlè, kat koleksyon anba, which is very, very good. Mwen renmen design la, men I hope ke pwodui, pa mete pwodui ke ou renmen, ou konprann? O sa fò m retire sa, ou te di m retire li, m ap retire li. Yeah. M te renmen design la, kòmsi te parèt bèl, men, ou konprann, men. Ou te kòm, wè la pati sa la, kote ou mete time to celebrate, ou vin te kòm, ou bon mete newsletter, epi ou mete time to celebrate. It's the same thing, join your email list. Tou lè de, se join your email list. Ou bon, Yeah. Lè w gon brand store, ou ka fè tout bagay sa yo, like for beauty and stuff. But right now, you're not making any money. W ap chache yon grenn pwodui k ka ba w at least yon 10 000 dola nan yon mwa. At least. L ap plis wi pi devan. But right now, ou poko gen l ditou. Ou konprann? So, right now, ou bezwen yon grenn pwodui k pral ba w 10 000 dola. Si w rive, se yon pwodui kitchen ke li ka ba w 10 000 dola, kounye a ou ka transfere pwodui sa sou yon store kitchen, w ap fè yon brand kitchen, ou ka fè tout zuzu ou vle fè ladan. Ou konprann? Paske se yon brand l ap ye. Si pwodui ou jwenn nan, se yon pwodui outdoor, ou konprann? Pwodui a premye semèn nan l ba w 5 000 dola, dezyèm semèn nan l ba w 10 000 dola, twazyèm semèn nan l ba w 40 000 dola, la ou gen yon pwodui ki cho nan men w. Rapid, rapid la, fè l fè yon brand epi eklate l. Ou ka fè tout zuzu avèk store sa. Ou konprann sa m vle di w? But right now, ou gen yon dropshipping store nan men w. So the simpler it is, the faster it is for those people to buy from you. E ou bezwen fè l fast, easy and efficient. Se sa w ap chache. Ou bezwen fast, easy and efficient. Ou pa vle pou konplike bagay la nan men moun yo, lè yo rive pou yo achte. Men dans le futur, wi, Go ahead, m ap tande w. M dakò 100% sa w di a. Men dans le futur, dans le cas où m ta renmen set up pati kote pou m mande non avèk email pou gen ti imaj sa anba, m wè li egziste anndan tèm nan ke w bay la, men m pa konn kòman pou m set up li. Lè m klike, malgre m mete l la, m ap retire l, wi. Men m poze kesyon pou, paske next time konnen e pa la n ap rete, paske e pa sa w vle pou nou. Ou konprann? Donk, si toutfwa nou ta bezwen set up pati sa, email la, ki yon ti jan atiran, ki bay yon design, e si toutfwa m ta bezwen set up li, kòman m pral set up li nan backend tèm nan? Right now, bon, sa w di a, nou kapab fè l very easy, but right now, focus on getting sales first. Yeah, yeah, yeah. Focus on getting sales. Kòm jodi a, gen moun k ap di m, ki jan m pral kontakte customer yo. No. Bon, ou ka wè, w ap kontakte customer, ou poko gen customer ditou. So, same thing goes here. Right now, w ap worry about collect email, collect this, collect that. Focus on getting sales, and then everything else will follow. I always tell you guys, I build my own store. M pa janm bay fè store deyò pou mwen. Wi, sa w di a e sa. And Every time you go to my store, w ap wè yo look better, yo look different, because chak eksperyans ou fè, you learn from them. Move kou bon eksperyans. Ou konprann? So, right now, focus pou gen sales first. Ou konprann? Lè w jwenn yon pwodui ki cho, eksperyans, guys, lè w jwenn yon pwodui ki cho, pa ret dòmi sou li. Menm si se yon 20 000 dola ou ka gentan kouri fè sou li nan premye mwa. Paske, ou konprann, e ou pa konn kiyès ki pral pase dèyè k ap lanse yon 50 000 dola ad dèyè l pa jou, epi l eklate, epi Facebook shut you down, TikTok pa ba w livrezon. So, lè w jwenn yon pwodui, menm si se yon 20, 30 000 dola ou kouri fè sou li, ou kouri fè l sou li pou mwa, si next mwa l ba w 2000 dola, 3000 dola, zafè, ou gentan gen yon lòt pwodui, w ap fè yon 30 000 dola pou mwa la avè l. Ou konprann? Bon, pou kounye a la, focus on getting your first 10, 20K. Wi, e lòt kesyon m te genyen, lè m bezwen, tankou nan back in store, mwen m pa konnen, anfèt, policies mwen yo, ou pa remake anyen ki negatif. Non, policy yo, se Shopify ki auto-generate yo, so se si ke p ap gen anyen ki dwòl avèk yo, pa bezwen enkyete w pou bagay sa yo. So, pa gen anyen ki ladan yo. Pixel la, lè m ap chanje li, m ale nan, wè, Pixel la ap chanje pixel, ou prale nan sèl channel ke w bezwen chanje pixel, epi w chanje pixel a. E lè sa, m ap delete sa k gen sou li a, epi m jis al pran sa m gen sou. W ap jis chanje li, w ap disconnect sa k te genyen epi w connect lòt la. Very, very easy. W al nan sèl channel a, w disconnect sa w te genyen an, epi w connect sa w vle sèvi a. M pa wè l anndan Shopify la. M gen de anndan Business Manager a, men se yon sèl mwen wè anndan Shopify la. W ap wè la, ou gon sèl channel ki rele Facebook, ou pa gen TikTok sou store a. Si w gon pixel Facebook ou bezwen chanje, w ap klike sou sèl channel Facebook ki anba online store a, li pral mennen w ladan l pou w kapab fè l. So, very good question though. But ou konnen nou gen anpil nouvo moun ki la, so nou pa pral antre nan bagay sa kounye a pou nou pa confuse moun yo, ann rete nan review store. Ou konprann sa m vle di w? Ou di m al nan sèl channel sa la, pa sa? Yeah. Ou al nan sèl channel yo, and then ou kapab fè sa. All right? All right, thank you so much. Mèsi anpil. Good work. Yo, mwen, m kwè nan nou anpil, mesye. Non, nou se yon misyon nou genyen, fò nou akonpli l, monchè. So, kwè nan nou. Pa gen pwoblèm. Mèsi, mèsi anpil, n apresye. Anpil love. Bye. Got it. Bye. Bye. So, mwen, Elna Gordon tounen. Elna, let's try again. Oh, good. All right, Elna, unmute yourself. Hello, bonswa. Ou resi pase. Sa k te pase w la menm? Mwen pa konnen non. Petèt m t ap itilize telefòn, m te eseye monte nan konpitè a pou m te kache. M pa konnen genlè sa k te fè sa. M tande w men m pa ka debloke tèt mwen tou lè ou di debloke a. Ki bò w ye la? Ou nan machin oubyen w lakay ou? Ok, wi, m ap share screen mwen an avèk ou. Eseye, paske m pa kwè ke. Non, mwen lakay mwen. We met in Miami in 2007. Ah, the helmet catch. Are you that? Now let's go on your store. Let's see what's going on. Alright, non, m sispèk ke netwòk a pa bay pwoblèm, men genlè ap bay pwoblèm, wi. Men. Fò ti monte anlè nan banè a mwen. Ou pa wè li? M wè store a, but it's taking time, you know. Dezyèm banè sa pa bezwen. Oh, oh. Fò ti monte, monte. Alright, Elna, m ta renmen ede w wi, Elna, but entènèt ou ap bay gwo, gwo, gwo pwoblèm la. Li vrèman, vrèman, vrèman slow. E vrèman, vrèman slow, l ap pran tan, chak ti espas pou l monte oubyen pou l desann. Li pran yon pakèt tan, Elna. So, maybe nou kapab jwenn yon fason pou wè si w te ka gen yon pi bon entènèt pou nou te kapab avanse, paske kote w ye a la, entènèt la pa bon ditou, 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 Elna. So, ann nou avanse avèk Chéri, C-H-E-R-Y, Chéri. Demute tèt ou. Chéri, ou pa sou mute non, ou mèt pale, men wi, m pa konn si w ap pale, si se mwen ki pa tande w. Hello, bonswa. Bonswa, bonswa, kijan w ye? Trè byen, ou menm? Anfòm, wi. Pale avè m, what's going on? Pataje ekran, let's see. Yeah. Ok. Kesyon m te genyen, um, premye kesyon an, se, yè se te premye fwa m te nan training nan. Men m al tcheke sou kote videyo yo ye yo, m pa wè okenn nan training ki te nan semèn ki sot pase yo. So, ki bò m ka jwenn yo? Paske training yè a te ede m anpil, so m te bezwen konnen ki bò m ka jwenn lòt training. Bon bagay. So, lòt yo even plis an detay, paske yè, jan kòm mwen te di, jodi a m t ap fè review, yè m te oblije fè yon bouraj de crâne. So, lòt yo plis an detay, nou ale plis slow, pi metodik. So, voye non ban mwen, voye non ban mwen sou Messenger, e si w prale sou gwoup la, voye non ban mwen sou Messenger, kote ke m kapab ba w aksè avèk lòt training sa yo. So, m wè ou vrèman kòmanse, ou fèt kòmanse vre, paske ou still gen 21 jou a, sa vle di ou fèt ouvè store a, ou still gen 21 jou a, so ou poko prè pou store la review, e jis voye non ban mwen, m ap ba w aksè avèk videyo yo, and then osito ke ou nan nivo, like, ou bezwen èd, ou nan nivo pou nou review, m kapab review pou ou. Ok, chérie? Non, sa k rive, m te fè yon lòt trial, epi m te mete pwodui sou li, but for some reason, lè m eseye voye pwodui yo sou store an, yo pa parèt under the collections. So m te vin refè l ankò. E sa k fè li montre m gen 21 days. Yeah, but fòk ou kreye collection nan pou yo parèt nan collection an. M te kreye collection nan and everything. And then, al monte sou store antanke customer, let me see. So, desann nan, yeah, nan online store, klike sou ti je a. La? Yes. Klike sou je a, right there. So, m pral montre w premye m te fè a. Hold on. Yeah, non, this store, ou fèk kòmanse ditou, poko gen anyen, anyen menm. You actually need a logo. Ok, sa se premye m te fè a, m te voye pwodui yo, m te eseye mete yo sou store, but lè m tcheke, m pa wè okenn kote. Voye sou store a, but fò still ale nan theme nan pou al mete yo anndan theme nan. Jis voye sou store a pa vle di y ap parèt sou theme nan pou sa. E nou te So, how do I do that? Again, kòm ou te di yè, se te premye klas ou, nou pa t fè sa yè. E voye non ban mwen, m ap ba w aksè avèk videyo ke nou fè pou mwa de janvye yo, ou kapab al gade yo. E pou kapab wè si w te ka ratrape w, an atandan ke ou vini lendi, pou nou kapab kontinye. All right? All right. You got it. Bye, bye. Mèsi. You're welcome. Mezanmi, apa se fi sèlman kote mesye m yo. Eliza, unmute yourself, Eliza. Eliza, unmute yourself. Eliza, demute tèt ou. Eliza? Eliza, unmute yourself. Se kreyòl m pale, wi, ok. Genlè m mal di l, ok. Eliza. Hello. Apa kou m di Eliza, w reponn, anben ok. Men, e kreyòl m t ap pale, wi, sa k ap fèt? Yeah, m t ap try pou m te mete screen ekran pi gwo. Yeah. M te travay nan store a jodi a, m just bezwen pou gade li, pou ka di m èske tout bagay ok. All right. Yeah. Ban m share screen nan. Stay on the home page. Stay on home page for now. Home page, okay. All right, Eliza. W ap bezwen banner la, w ap bezwen banner. M ta fè sa jodi a. Mwen, li pa, sa pa t bon, so m oblije ap try fè yon lòt. Yes, so nou pa gen banner, sitou si store a live, make sure ke w ale ou fèmen slideshow a, pou l pa parèt empty konsa. So, an atandan ke banner a pare, make sure ke w ale ou fèmen slideshow a pou l pa parèt empty konsa. Paske sa se yon espas vid ki parèt la. E sitou si store la live deja, paske ou gentan gen zaronstore.com, si store la live deja, li pral parèt. Si yon moun monte sou li. And then, youn nan premye bagay ke nou te di lè n ap kòmanse kou a, pa mete store, pa mete deals, pa mete trends, pa mete shop nan store a. Men ou rele l Zion Store. So, ou rele l Zion Store. So, nou te di pa mete shop, pa mete deal, pa mete trend. Paske avèk with Zion Store, kou moun rive sou ou, yo gentan konnen se yon dropshipping store ke ou ye. And then gen anpil moun deja fè anpil bad experience avèk dropshipping store. Sa gen dwa jwe nan mantal yo pou yo pa fè w konfyans. Alright? So, first thing first, si w poko gen banner, fèmen je slideshow a, retire l pou l pa parèt konsa. Alright? So, store a pa bon ladan, but piske w gentan achte l, ou kapab teste avè l for now. Yeah. Konprann? And then scroll down, ok, mwen se pwodui m te chache yo mete. And then not right here, right there. Stop right there. Ou wè jan Modern Kids, Pets Collection, Food and Beverage, yo vin parèt youn sou lòt. Konprann? Yo vin parèt youn sou lòt. And si toutfwa ou pa gen sis koleksyon, make sure ke ou mete twa grenn sèlman. Ok. Konprann? Si w ap mete sis koleksyon, mete twa anlè, twa anba, sa fè youn. Ok. And then, nan back-end lan, nan theme nan, nan pati ki mete koleksyon list la, chwazi with spacing. Right now, se paske ou chwazi without spacing ki fè yo youn kole ak lòt, youn antre nan lòt, yo vin parèt yon kakofoni. So, w ap chwazi, wè jan sa anba la parèt la, sa vle di ou ta sipoze elimine sa anlè a. Oh, ok. Ou wè jan ou wè sa anba parèt with spacing nan, ou ta sipoze elimine sa anlè a. The only reason sa anba parèt piti konsa, e paske ou chwazi four collections, but you only have three. Oh. So, si w vle pou l parèt pi gwo, make sure ke ou mete twa collections per row. If you only have three collections, ou mete four collections, l ap kite yon extra espas pou katriyèm nan, menm si w pa genyen l. W ap wè w gen twa parèt sou kote pou gen yon gwo espas adwat la. Paske l ba w espas pou katriyèm nan. So, talè a m sot travay ak moun te di l sa talè a la. E si w pa gen kat koleksyon pou mete, jis mete three collections per row. Three collections per row. And then si w gen three collections per row sa la, ou pa bezwen sa k anlè a. Paske anlè a la, m wè w gen senk. Yeah. So, ou pa bezwen sa la. Ou mèt elimine pati sa la nèt. Ok. Konprann? So, you have two choices. Ou kapab kenbe sa anlè a, ou mete l twa koleksyon. Ok. In fact, desann anba, mwen wè w gen pet, ou gen food, mothers and kids, desann anba. Nou have women, desann, desann, epi home and garden. You have six collections. Ok. You have FM Beauty, travels, yeah, you have more than six collections. So, e nan collection list la, chwazi six, k ap twa anlè, twa anba, and then select with spacing. W ap klike sou collection list, then w ap seleksyone with spacing. Paske lè w klike without spacing nan, li vin parèt yon kakofoni nan men w. Li parèt yon kakofoni devan w. Li pa atiran ditou, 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 ditou. So, nou fè sa yo nan videyo ke nou te fè madi a tou. Ou kapab refere a videyo ke nou te fè madi a, pou kapab korije sa yo. But make sure ke ou mete with spacing and make sure ke li optimize pou mobile. Like right now, you have twa anlè, de anba, li pa fè sans. And then yo antre youn sou lòt. So make sure ke ou mete with spacing, and then ou mete l pou li pair, pou li even, not odd. So piga li 5, piga 7, piga 9. Make sure ke li even. Ok. Ou konprann? Li gen dwa kat koleksyon, de anlè, de anba. Li gen dwa sis koleksyon, twa anlè, twa anba. Ok. All right? Ok, thank you. M ap fè sa. You got it. Osito ke ou fini, e dè ke ou fin fè tout sa mwen di w yo, mèt voye link sa pou mwen, m kapab review li pou ou, ok? Ok, ok. Thank you. You got it. Mai Jean-Louis. Come on, come on, let's do this, Mai. You got this. Mai Jean-Louis, unmute yourself. Bonswa tout moun. M ap, Bonswa. M sou, m pa t ladan ni. Bon, wi, mete moman. Pa konn si sa pran anpil tan. Ay, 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 sa k ap kale m depi talè a. Ou pa kite l kale w, pa kite l kale w, non. Ah, franchman. Ok. Sou Zoom. Ok. Ou ti desann televizyon an, Mai. Televizyon? Yes. Oh, se pa yon televizyon. Pa sonje kòd la, non. So what are you trying to do? Mackenzie, pandan Mai ap eseye loge sou store lan. Bonswa tout moun, kòman nou ye? Oh, bonswa mesye Wabi Celestin, kijan w ye, wi? Aba non. So, moun ki te antre nan pwogram nan le 8 avèk le 10 yo. So, from 8 pou 10, e nou gen Philippe Denis, Victor, Elsie, Isaac, Françoise, e Paul Adli, epi Rosberta Jeune. So, si nou poko fini fè store pa nou yo, e please, m ap priye nou an gras, e mete nou, bay tèt nou yon ti booster, paske nou menm nan ekip la, nou mete nou a la dispozisyon nou. So, sa vle di ke si yon moun nan moun sot site la yo, yo bezwen fini avèk store yo, so nou se priyorite. Ok, paske nou pral apwoche nan 4 semèn nan, fòk store nou an li menm li gentan fin fèt dabò, apre sa pou ke nou kapab move nan lòt etap yo. But nou menm si nou bezwen èd, nou priyoritè, please, e rele ofis la, ekri nan gwoup Facebook la. But nou plis ankouraje nou pou nou ekri nan gwoup Facebook la de preferans. Paske konsa, nenpòt moun ka ba nou repons lan. M pa konn si nou wè sa, so gen moun ki poze kesyon a 11 è, 10 è oubyen minwi, so swa Jeff reponn oubyen m reponn, oubyen Mackenzie reponn. So meaning that w ap jwenn repons lan pi fasil. Sa vle di kounye a la l fè 7 è, si w rele ofis la w p ap jwenn okenn moun. Mackenzie aprè training lan p ap fè, li p ap travay avèk okenn moun, but si w poze kesyon an nan gwoup Facebook lan, w ap kapab jwenn èd. E lè m wè kesyon yo poze oubyen yon moun share yon win, m wè pa gen okenn moun ki kòmante, ki like, ki fè anyen. So nou bezwen kominote an, e please guys nan gwoup Facebook lan. Se konsa tout moun fè l ki genyen e kou ke y ap vann, ki genyen yon kominote ke yo bati, e gwoup Facebook lan se youn nan kominote ki toujou bon. Ladan w ap jwenn e youn ede lòt ladan. So m ta vle nou pran avantaj de sa please, e pran, fè use de gwoup lan. M wè gen anpil moun ki pa janm poste oubyen ki pa janm reyaji lè moun poste. So, e raman pou wè yon moun ap felisite yon lòt anndan gwoup lan and tout sa. So moun ki fè sa yo, felisitasyon. Bon, lòt moun yo, nou ankouraje nou fè sa paske l ap pèmèt ke w wè zanmi w yo k ap travay, l ap pèmèt ou frè w, sè w k ap travay, epi ou menm tou k ap travay. E lè yo poze w kesyon tou, w ap wè ke y ap travay, w ap wè kisa y ap fè a e repons ke yo jwenn nan, ou menm w ap kapab jwenn repons lan tou si ou ta genyen pwoblèm nan. Ok, so moun mwen sot site la yo, se moun ki te antre nan pwogram nan le 8 avèk le 10, nou vle ke pou ou gentan fin fè store la. Nou konnen ke, hey, ou granmoun, ou ka ale avèk avèk distans pa w, ou ka ale avèk ritm pa w, but nou vle ankouraje ou pou ou kapab gentan fin fè store lan, ok? So, tout sa n ap fè nan pouvwa nou pou ke ou menm ou gentan fin fè store lan, n ap fè l. Si gon bagay ke w pa konprann, moman sa la, jodi madi sa la, se yon moman pou nou kapab share e pou kapab fè di kisa w pa kapab fè pou nou fè l avèk ou. Si menm aprè training nan, demen si Dye ve, ou kapab rele, poze kesyon nan gwoup Facebook lan pou ke nou kapab ede w, ok? May, ou bon kounya, May? May mute, wi. Unmute yourself. May, demute tèt ou. Thank you for input la. M pa rive share ekran non. Ou pa ka share ekran, so. M pa ka. Ok, so Mackenzie ou ka pran Philippe Denis apre, m pa t wè monte leve, but m wè w ekri la, so Philippe Denis, e ou kapab fè l. Epi youn nan bagay tou guys, m ta vle raple nou, nan koleksyon lis yo, toujou download yon lòt foto pou nou mete ladan li. So nou ka ale sou Google, and nou pran yon lòt foto pou nou mete nan foto ke n ap mete pou koleksyon. Lè konsa, l ap bay koleksyon an plis fòs. Plis fòs vle di ke l ap plis parèt ke e kisa ke moun yo bezwen an. And pa egzanp, si se home and garden, ou kapab fè li, ok? And, yeah, so, e sa m t ap di nou. Fè li, fè li, fè li konsa, ok? Bon bagay, bon bagay, Wabi, bon bagay. E Philippe Denis, e, an atandan Maya ap prepare l pou l share screen nan, leve men w pou m ka lokalize w, paske m pa wè w. M wè mesaj la vre, but m pa wè w nan lis la, Philippe Denis. So, leve men w, pou m kapab lokalize w, pou m ka demute w, ok, voilà, voilà, I see you now. So, demute tèt ou, Philippe, demute tèt ou. Alo? Alo? Yes, bon bagay. So, pataje ekran avèk nou pou kapab. Wi, mwen salye tout moun. Mwen gen yon semèn depi m pa t swiv kou yo. Gen yon seri de bagay yo te di nan premye. Alo? Philippe, m pa konn si w ap pale, but mwen pa tande w, so mwen pa konn si ke w toujou ap pale, m wè ekran an parèt green, but mwen pa rive tande w, Philippe. Mwen fè pa m nan, epi wa. Philippe? Wi. Ou sot fè yon bon 30 segonn la ap pale, m pa tande w, so m pa tande sa w di a, m pa pran sans pawòl la. Ou kapab reprann pou mwen? Wi, mwen di nou ke m ap montre screen mwen an pou mwen, pou nou ka ede mwen nan sans ke m pa konn kijan pou m te ajoute review nan chak pwodui. Paske nan premye semèn nan, m pa t tande pawòl konsa. Paske m t annik te pran pwodui yo, epi mwen ba yo non, m ba yo deskripsyon, men m pa t bay, ajoute afè review a. Men store a gentan fèt? Wi, store a m ap montre nou, wi, store a gentan fèt, wi. Men m poko lanse li, men. Ou wè li? Hello? Yes, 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 m ap gade l, wi. 26. Alright, so first thing first, logo a, size logo a pa bon, Philip, Philip. Ok. W ap wè gwo espas ki rete nan tèt la la, li pa ta sipoze kite tout espas sa yo. Ok. So, size logo a, se kòmsi se yon logo ke ou fè square, li pa ta sipoze square, li ta sipoze 150 by 250. So, size logo a pa ta sipoze konsa. So, imajine ke se Fiverr ke ou bay fè l pou ou, pa vre? Wi. Yes, so size la pa bon. e mande nèg yo pou yo refè l pou ou, jis di yo ke l pa byen chita nan tèt store a, li twò gwo. So, ou gen, le pli souvan ou gen de 3 a 4 review. So, w ap submit yon review, w ap di yo pou yo refè l pou ou, paske size yo ba w la twò gwo, li pa byen chita nan tèt store a. W ap wè gwosè l parèt la, li pa ta sipoze konsa. Ok. Alright? So, logo a pa ta sipoze konsa. Scroll down. Alò, so imajine ke ou poko, ou pa gen banner, pa vre? Mwen gen, wi, genlè, e pa, m pa t save li sou desktop, paske mwen gen banner, wi. Te sipoze parèt. Non, ou pa, li pa parèt la. So, si w gen banner, e make sure ke ou mete yon banner anba logo a. So, first, refè, bay nèg yo review logo a pou yo refè l, pou yo ba w yon bon size, paske size sa pa bon, e li pa pwofesyonèl ditou, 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 ditou. And then, si w gen yon banner, make sure ke ou mete yon banner anba sou tèt pwodui yo pou kapab transmèt yon mesaj, like, up to 70% off, 50% off, free shipping, store-wide clearance. So, make sure ke ou mete banner a si ki transmèt yon mesaj sou tèt store a. So, sa w ap bezwen fè li. And then, right there, so, mwen gen kèlke pwodui, but mwen gen youn nan pwodui yo k ap flannen anba pou kò yo. So, make sure ke pwodui ke ou mete la yo, alright, make sure ke pwodui ke ou mete la yo, first, make sure ke yo optimize, tankou m sot di talè a, make sure ke sa w gen la yo, yo even, not odd. So, si w ap mete 3 anlè, 3 anba, 4 anlè, 4 anba, gen yon grenn anba k ap flannen pou kò l. And then, right there, jan w wè l la, and then after that, anba, ou kapab mete yon collection list, kote ke ou bay moun nan mwayen, kote ke nan niche ke l bezwen ale a, pou l kapab ale. Si moun nan vini pou l pran sport and fitness, li kapab ale nan sport and fitness. Si moun nan vini pou home and garden, li kapab ale nan home and garden. Si moun nan vini for pets, li kapab ale nan pets, for, like, kèlkeswa niche ke moun nan bezwen pou kapab ale. Like, right now, ou jis mete yon gwo, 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 gwo logo, epi ou lage 9 pwodui sou store a, e ki pa konvenkan ditou. Ou konprann? Ki pa konvenkan ditou. So, right now, èske ou genyen youn nan pwodui yo ke ou fè deskripsyon deja, ke nou kapab gade? Ok, m ap klike sou li. Scroll down, let me see. Alright, so, make sure ke w al gade video ke nou te fè madi a, Philippe. Make sure ke w al gade video ke nou te fè madi a pou fè yon deskripsyon. Right now, ou jis mete single handle kitchen faucet, kote te degree, quality water filter, tap. Sa se prèske menm bagay ke ou, AliExpress la ke ou mete, ki pa di anyen de pwodui a ditou, ki pa di anyen pou konvenk moun yo, ki pa bay, sisite okenn emosyon kay moun yo pou yo achte pwodui a. So, make sure ke jan m sot eksplike l talè a, e youn nan bagay ki fè moun achte, se eksperyans lòt moun. Ou konprann? So, nan tèt la la, ou kapab mete yon review byen senp. Ou al sou Amazon, w ap pran yon bèl grenn review, e avèk non moun nan, 5 star and everything, w ap vin mete l la nan tèt la, epi anba w ap mete benefis yo oubyen avantaj ke moun nan genyen pou l achte pwodui a. Alright? Wi, men se, kòm m pa t gade, m pa t la madi, se review a, kijan pou nou fè l la? Nan Again, kòm ou di ou pa t la, ou kapab al regade videyo sa a, ou kapab wè jan nou te fè l, li pa anpil, m kwè 2 èdtan sèlman ke l ye, ou kapab al regade videyo a, ou kapab wè jan nou te fè deskripsyon an, menm jan w sot wè Régine fè l la, menm jan w sot wè yon seri de lòt etidyan fè l la, jan nou te montre l semèn dènyè yo. Alright, Philippe? An tankou nan deskripsyon an, pran yon review, mete nan pati deskripsyon an. Yes, w ap pran review, w ap gade videyo a pou plis detay, but w ap pran review, w ap sèvi avè l antanke yon testimonial, w ap mete l nan tèt deskripsyon pwodui a, avèk non moun nan, 4 star, verify purchase, epi pa anba w pral mete benefis yo. Ok, ok. Alright? Ah, dè ke ou fini fè tout sa ke mwen di w yo, m swete ke ou pran nòt, e ou kapab voye link store a pou mwen, m kapab gade li pou ou, nou kapab review li ansanm. Ok, dakò. Ok, you got it. So, May, m kwè, m swete ke ou pare, e unmute tèt ou, May. May, unmute yourself. W ap pale, m pa tande w, fò w unmute tèt ou. Link lan, m pa rive, m pa pran ni pou m mete sou laptop la, se sa, m pa retni ni, se sa k pase m. M pa konprann non, reprann sa ankò. Link lan. Ki link? Link, link nou an. Alò, link ti ka, link Yes Success Family an, mwen pa retni li. Ou konprann? M pa ka rantre. Se sa k fè m pa rive. Ou konprann sa m di w la? M ap eseye konprann. Ou sou Zoom nan, pa vre? Non, m pa sou Zoom nan, paske li pa ban m aksè, se sa k pwoblèm mwen. Si m te gen link lan, m t ap jis antre li, li t ap ban m aksè, men m pa sonje, se nan telefòn mwen an. So, se sou telefòn w ap pale avè m la? Vwala. So, w bezwen monte sou Zoom nan, sou laptop la. Nou voye link sa ba ou sou email. Monte sou email ou sou laptop la, ou va klike sou link lan, nou tou ba w tou password la, tout bagay nèt, w ap kapab monte sou Zoom nan sou laptop la. Ok. Menm jan w jwenn yo sou email la, ou klike sou li pou monte a, w ap ouvè menm email sa tou sou laptop la, w ap klike sou li, l ap voye w dirèkteman sou Zoom nan pou w kapab monte. Alright? Ok, mèsi. Alright, you got it. Alright, an atandan, Maya prepare li, kòm mwen gen de men ke m te pran deja, ann retounen. Régine Jean Pierre, demute tèt ou. Alo? Yes, alo. Ou tande m? Yes, trè byen, wi, let's go. Bon, eskize m wi, se lè pèsonn moun pa t pale, yo pa t gen kesyon, egal mwen te di m t ap retounen, men si gon moun ke ou poko pran, donk m fè plas a yo menm. Wi, pa gen pwoblèm, mèsi, n apresye sa. Donk, mwen te bezwen konnen paj la, si pa t gen moun ki t ap pran plas la, paj tracking nan, èske ou te ka ede m ansanm avèk li? Gade videyo madi a. W ap jwenn. Videyo madi a? Yes. Ok, what about the sticky ad to cut? Sticky ad to cut la, ou prale nan product page la. Jis jis yon check ke li ye. Pandan nan tèm nan, ou prale nan product page. Product page. Yes. E w ap jis, w ap wè gen yon pati ki di w enable sticky add to cart, ou te decheke l, se sa k fè l pa parèt. So w ap jis tcheke li, epi l ap parèt. Oh, ok. All right. Yes. All right, you got it. Okay, thank you. Thank you. You got it. Anytime. No problem. So Mario Felix, unmute yourself. Mario Felix, an atandan Maya prepare li pou l monte sou Zoom nan. Mario Felix, demute tèt ou. All right. Mèsi Mackenzie pou opòtinite ou ban mwen ankò. Ok, li trè enpòtan pou review yo nan product yo. Donk, mwen te la mardi dènye, mwen te wè kijan ou te pran review sou Amazon, ou te pran product benefits and stuff. But when it comes to looks and vitals, mwen ti pe, kòman, gen difikilte m konnen èske se sou store a tankou yon app l ap ye, oubyen èske se yon extension ke m sipoze genyen sou laptop oubyen sou desktop mwen pou m kapab pran review autour de li, kijan m kapab set up the looks and vitals. Bon bagay, so tou lè de se prèske menm bagay la yo fè nan wè ki a trè avèk review. So si w gen vitals, ou pa bezwen looks, ou konprann, si pou review. So si w gen vitals, vitals gen plis ke 40 app anndan l, si w gen vitals, ou pa bezwen looks. Paske, but, si w gen looks tou, but m pa pral di si w gen looks ou pa bezwen vitals, paske vitals la fè plis ke review. So m pa pral di si w gen looks ou pa bezwen vitals, paske vitals ba w plis avantaj ke looks. But tou lè de se app ke yo ye. So w kapab ajoute vitals la anndan store a, which is $29.99 apre 30 jou, and then looks is $9.99 apre 14 days. Ok. Alright. Ok. Men, donk, e pou di konsa ke sticky add to cart la, se nan paj, nan product ke nou prale? Nan theme nan, ou pral nan theme nan. Nan theme nan, ok. Click on product, and then on the left, w ap klike product, and then w ap enable a sticky add to cart. Ok. Alright? You got it. Mèsi anpil. Alright. Mai, mwen tounen sou ou, wi. Demute tèt ou, let's see how you doing. W ap pale, m pa tande w. Demute tèt ou first. Unmute yourself. Unmute yourself again. Ah ouais, let's go. Mackenzie. Yes. Sorry, m pa rive ba la. Mwen genyen, mwen jwenn yon link, se pa sa. Menm link ou te konekte sou telefòn nan, lè w klike sou li pou monte a, it's the same link. Non, mwen pa genyen sou laptop la. Ouvè email la sou laptop la, it's the same email. Non, m pa genyen ni. Si email ou se yon gmail.com ke li ye, ale sou gmail.com sou laptop la, and then w ap sign in, ou prale nan inbox ou, w ap klike sou link ke nou te voye ba ou a. Ok. Ok? You get this, you get this. En attendant, e Jimmy Milhomme, mwen pran deja, ban m eseye pou mwen si m te ka pran Bresi, m poko pran Bresi. So Bresi, unmute yourself. Bresi, demute tèt ou. Bresi, demute tèt ou. Bonsoir tout le monde. Bonsoir Mackenzie. Bonsoir, kijan nou ye? Ah, Mackenzie, mwen kòmanse store lan, men m rive yon kote m kanpe. Rezon an genyen nan videyo m poko janm gade yo. Sa vle di ke Si w ap pale m pa tande w, so m kwè w ap kouri sou yon 5 a 10 segond la, m pa tande sa w ap di a Bresi. W ap oblije reprann pou mwen lè w rive, lè m rive tande w ankò. Bresi, si w ap pale kounye a la m pa tande w. Bresi, m pa rive tande w, so m pa konnen si se yon kote w ye ki pa gen sinyal, mwen pa rive tande w, kominikasyon an just dropped, m pa tande w Bresi. Ok. Alò, gen yon pwoblèm entènèt Bresi genyen paske l annik dekonekte konplètman. So, Jimmy Milhomme, Jimmy Milhomme demute tèt ou, apre sa n ap bay my one last check, and then so we can go. So, Jimmy, what's going on? Non, se jis pou m te ka bay May yon ti trik. Gade nan reyinyon an, w ap wè yon ti boukliye vè. W ap klike sou li, l ap ba w nimewo a, w ap antre nimewo a sou Zoom ou, epi l ap tou ba w password la. Tout enfòmasyon yo nan reyinyon an. Detan w sou telefòn ou an la, w ap wè yon ti boukliye vè sou kote recording nan. Apiye sou li, l ap ba w enfòmasyon yo, w ap antre nimewo a, 631 621, ki se nimewo Zoom nan. Answit, w ap antre password la, epi w ap login nan meeting nan sou computer. Ok? Se te jis pou yon backup. Bon bagay, Jimmy. Thank you, thank you, thank you. We appreciate it. Thank you. Oh, Mai, ann nou try one last time, Mai. E demute tèt ou, w ap pale vre, but m pa tande w. Fò w demute tèt ou, m ka tande w. M ap eseye fè li. All right, let's see what we got. Ou pa konn gen pwoblèm sa non, Mai? What's going on today? Pa konnen. Nan non Jezi, li p ap pase konsa. Ou fè m ri. M ap eseye fè l konsa. La. Isi. Ok. Ok. Oh, my, we tried, we waited, but I know. Men nou eseye. Ou kapab toujou kontakte mwen, May, ou konprann? Pou nou kapab eseye pou nou si nou kapab fè sa ansanm. So guys, 8h05, se te yon plezi m te avèk nou yon lòt fwa ankò. E demen si Dye veut, n ap fè product research à ne pas rater. N ap fè product research à ne pas rater. So make sure ke nou vini. And then videyo sa ap disponib demen si Dye veut bonè, anviwon 10 heures au mieux. So make sure ke nou vini, nou regade videyo sa yo, make sure ke nou prepare nou. And then lis moun kote ke w ap sot site talè a la, e si toutfwa ke nou poko fini avèk store a, pa neglije poze kesyon sou gwoup la. Pa neglije poze kesyon sou gwoup la. And then kòmante anba post ke mwen te poste a kote ki di si nou poko fini ak store a, kontakte mwen. Pou ke mwen menm pèsonèlman m kapab kontakte nou pou nou kapab wè si nou te ka antre fini store a ansanm anvan menm ke nou rive pi lwen. Se te yon gran plezi m te avèk nou la yon lòt fwa ankò. Mwen wè Rabi sot moute la, Rabi Celestin, m pa konn si gon bagay ke w t ap ajoute anvan nou ale. Non, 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 m pa gen anyen m t ap ajoute non. Mèsi avèk tout moun. So, please travay mezanmi epi poze kesyon, nou la pou nou ede nou. E nou vle fè kè tout moun kontan. Mèsi anpil. Bon bagay, pase bòn nwit.